Popilè sou TikTok, yo arive fè yon krèy e videyo yo pran lari, zen an mal pase, zen an mal tonbe, medam yo te mal epapiye, m pa konnen si e mal yo t ap mal melanje, videyo sa yo pran lari. Lè m ap gade videyo sa yo, mes amours, m p ap ba nou manti, Waw, mwen plenn paske pifò ladan yo se timoun. Ce sont des adolescents. Bagay mwen wè moun sa yo ap fè, bagay mwen wè yon ti pitit 13 ans ap fè se dyonpe, ponpe sou berejèn lan mezanmi timoun. Bagay mwen wè tifi sa ap fè, m di oh! Pou yon timoun genyen 13 ans pou l ap dyonpe sou yon berejèn konsa. Mwen oblije poze tèt mwen kesyon, timoun sa depi nan ki laj li kòmanse nan bagay moun yo, depi kilè li nan aktivite berejèn nan? M pa kwè pou yon timoun ta alèz konsa pou ap dyonpe sou yon berejèn, pou ap ponpe sou yon berejèn. Gen youn menm ki pran men tifi an, li, kòman m te kapab eksplike sa? Li pran l, li kenbe l pa dèyè, epi ti dam nan ba l do. Li dyonpe, li dyonpe, li dyonpe. Ooh! Bagay yo dwòl wi timoun, bagay yo grav wi. Ou wè timoun lan li avèk bout piwili l nan bouch li. Li souse l, souse l, souse piwili an, m p ap ba nou manti. Genlè tifi sa te jwenn wi, paske lè w ap gade piwili an, piwili an bèl, piwili an bèl timoun, m di oh! E pa gason ayisyen te gen bèl piwili tou. Non timoun, fò m byen epapiye zen an pou nou. M gen videyo la, nou konnen ke YouTube pa dakò avèk jan de bagay sa yo. Men si YouTube te dakò, m t ap gentan poste ti videyo pou nou, pou nou epapiye. M gen videyo yo la. Oh oh, moun ki gade videyo yo, di m èske nou pa wè tout sa m ap eksplike nou an la? Kote ti pitit lan l ap souse e berejèn nan. Berejèn nan gon ti koulè woz anlè, epi anba a nwa. Li gon bèl, on bèl tèt, on bèl tèt berejèn timoun, m p ap ba nou manti. Berejèn nan vrèman woz, epi anba a nwa. Sa li jwenn, pa konnen si s on sik ti pitit lan te jwenn, men m sispèk jan tifi an ap souse berejèn nan, li jwenn timoun. Li jwenn. Antouka, mes amours, m gen kèk voice ke mwen jwenn. Kòman krèy lan te kòmanse, kòman moun sa yo arive al nan krèy, kiyès ki te patisipe nan krèy, genyen ki menm ki te mennaj yo, ki al nan krèy. Mezanmi, mes amours, m pral envite nou tande ti tèt voice sa, aprè sa n ap tounen pou plis detay konsènan krèy lan. Mezanmi, timoun videyo sa gen zen ladann wi hey! Men krèy lan, way manman men krèy lan, videyo pran lari men krèy lan, way manman men krèy lan, timoun yo djonpe men krèy.